tande mizik, pa ka pi fou ke mwen, pral fout ou bal dè tèt. Epi pou dènye vèsyon t ap mete, ou pa ka pi fou ke mwen. Ah! Sa, apa m pa wè ti frè w la menm. Misye tankou yon ti chen cho menm. Oh, kòman sa? Ou serye? E pa mwen pou di w, ou wè misye ap mete m cho la menm, ou prèske pa ka vin la akoz de misye. Sa mande m desann menm. On vòlò ye, on. Kòman sa? Bon, ey, bon m di w, poukisa w pa respekte moun konsa? Men sa pou m fè menm, m met men m ou di non. Si m ta di m ap fè drill, bon, mwen, ki nèg nan endistri an ka kanpe devan m? Jemay sa pa t ap ka kenbe m. Epi, m t ap fè sèl de mizik, pa ka pi fou ke mwen, rale m fout on bal dè tèt. Epi pou dènye vèsyon t ap mete, ou pa ka pi fou ke mwen. Ah! Epi tou non sèlman tou mwen menm tou, m pa bezwen gwo fanm. Nenpòt ti fanm tou piti, lè m fout on souflèt pou ret avè l. Ah! Oh! Kanpe la, kanpe la. Woy! Tout sa m te ka fè nan drill la men domaj. M pa gen manadjè. M pa gen moun k ap esponsorize m. Drill la tonbe nan kaka nèt kounya. Ou gen pou wè Julia Mendel, yo gen menm manadjè. Drill la kaka k ap fèt tèt anzanfan. Oh. Ok. My nigga, my nigga, please. Pale w di. Gen la. M gentan wè w poze, men konsa w mache menm? A de dousman konsa menm? M just poze nan telefòn ou konnen. Te m di w yon bagay. Gèt menn, fè chalè. E, an palan de sa, apa m pa wè ti frè w la menm? Misye tankou yon ti chen cho menm. Oh, kòman sa? Ou serye? E pa mwen pou di w, ou wè misye ap mete m cho la menm, m prèske pa ka vin la akoz de misye menm. Ki la, ou konnen li poze. Misye anndan la? Li deyò oubyen la? La la. Manti, misye pa t ap la pou kay la te frèt konsa. Li la. Li genlè ap dòmi. Ou te ba l bon pou li? Ayayay, ay ban m ti dlo monchè, silvouplè. Oh, ak chalè sa, si m pa bwè dlo, lèv mwen ap seche nèt wi. Menm ki frè Flò a? Wi, sa k pase? Sa k pase? Ah, men, ou se bòfrè m wi, Madji. Bòfrè? Ah, ou pa ta kwè sa, men. Ou pa ta kwè sa. Oh, esplike m menn, kòman bòfrè a? Flò se Madji. Oh, se ou menm ki nan fanmi an. Ki fanmi an manke dous konsa? Oh! Mwen kòmanse mal pale wi, papa. Depi, ok. Epi te m di w yon bagay. Gon bagay w ap bezwen fè men w ap voye Flò nan yon kou pou l aprann fè lanmou. Oh! Oh! Kanpe la, kanpe la. Woy! Peye yon kou pran kabann pou li, pou lè pa bezwen fin di w. Sa vle di mennaj Flò ye? Oh! Gade m byen, m pa menm bezwen di w sa, m pa pale lòt lang avè w. Sa vle di ti sè m, m peye 18 mil pou moute avè l la pou m depanse kòb, voye l lekòl la. Kite men mwen, kite men mwen, ki mele moun dam ki wè wè wè, ou tèlman pòv. Kounya la, ou pran 18 mil pèso pou yon pakèt lajan, tandiske gen non vigil m fè sa. Ou wè, ou son ti malere, ou ka koz m pa ret a sa w la. Bay ti malere a bege a, ke vle di ke menm pa ta ka ba w ti 18 mil pèso. Bon kounya sa k sou w la? Wè Meli, ou pap janm konn fòm swag kap pase kounya. Ou menm se met ti mayo gri sou w fè tenten. Meli, sa w wè? Men mwen. Kòm yo di fanm pa wè nan je. Pa di. M ap jwenn avè w talè. Yeah. Tèlman swaf la menn. Pa gen dlo, pa gen dlo, pa gen dlo. Met moun dò la, pa gen dlo. Oh. Sa k pase? Ou serye a sa w fè la? M pa konprann sa w fè a non. Bon m di w bagay, ti frè m ou ye wi. Ou pa konn sa? Li se pa ti frè w non, ta sanble se li ki papa w, yo pa menm frè w ankò non. Sa k pase? Ou rekonèt li? Kilès misye ye? Nèg mwen. Ou santi w alèz paske ou pye w anlè sou kanape, sou kanape manman mwen di voye kòb achte a. Epi tem di w bagay, tem di w bagay, tem di w bagay. Ou menm, tande m. Chak swa m tande w ap woule krèt w la. Ke vle di ke ou pa satisfè toujou? E, pa fè m sa, frè m. Retire bwòs dan w bò bouch mwen, baz. Dabò w pa konnen. Se mwen ki mete l la. M ale wi mwen menm. Kòman w ale a? Kòman w ale a? Mwen ki mete w la wi, ou prale. Gad yon nèg aksyonè. Bon w ale pou chita. Ey, poze. Misye, kounya la, valè nèg ki genyen, valè nèg ki genyen, se misye. Ou pa gen rapò ak sa non. Se li m renmen, se li m renmen. Yo! Pou yon nèg, yon nèg pou pran. Avè yon nèg pou renmen. Poze w tande. Avè yon nèg pou renmen. Wè si w ap pale m ap mete w deyò la wi. Sa yon fout de sistèm. Sa yon fout de sistèm. Misye fout pran de sim. Ou rekonèt li? Mande, mande sa vle di de sim. Ou frekan anpil wi baz. Ey, sa vle di ke misye, ey, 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 ou pran pòz ou pa konn sa k de sim nan? Bon w ap fè yon bagay ou pa konnen. Misye ap fè yon bagay li pa konnen. Se nèg pou pran, se nèg pou pran. Se pa ou ki te chache l pou mwen non, m renmen l, m pran l. Sa bon nèg pou renmen, a bon nèg pou renmen yon di gason. Talè, yon timoun ou ye ba oubyen yon granmoun ou ye ba? Yon timoun li ye. Yonn nan yo. Epi gade, e yon ti bagay. On va la, on va la. On va la, on va la. Kòman w ale, hein? Ok, ok, ok. E, sista mande m desann menm. On vòlò ye, on. Men sa pou m fè menm? Met men m ou di m non, met pye m ou di m non, sa pou m mete? Se mwen ki mete l la, ou pa konnen non. Desann di non byen. Kòman w ale a? Non, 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 non. Wè la, se yon lòt bagay li ye. Pye misye sot pase nan bouch mwen la wi. Ou pa t wè, men, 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 men. Fout lage men, je chèch, fout lage men. Son.